Ban m yon ti chans tanpri sou. La pa gen manti. E mwen pa di m sa pou djòl santi, se pou verite. Pa gen manti nan sa. Pa gen manti nan sa. Men, pa gen manti nan sa. Pe la, konpè, pe la. Ban m yon ti chans tanpri souple, baby. Pou mwen ka esplike. Bonswa, kòman w ye? M anfòm, wi. Men, bon, mwen pale avè w, men verite a m vle fè, m vle pale tout tèt mwen. Paske mwen vle pase. M panse ou ka ban m chans. M pa konnen paske m deja gen yon moun ki pou mwen, m pa ka fè, m pa ka pran tout bagay. An palan de sa tou, m bezwen moun pou m jwe pyano, wi, pyano, m bezwen pyano. Pyano? Yeah. Oh, ou renmen pyano anpil? Anpil. Non, sa pa pwoblèm, sa pa pwoblèm, paske ou konnen mwen, m se maestro mizik, m jwe tout enstriman, m jwe gita, pyano, bas, batri, tanbou, m fè vokal tou osi. Donk sa pa yon, li p ap yon pwoblèm. Men kilè ou ta vle kòmanse? Mwen se ou menm alò. De tout fason, m ap gen pou Ok, dakò, mèsi pou rankont ou. Mwen menm. An palan de sa, m tande paran m mande pou mwen, m pa konnen pou kisa. Ban m yon ti chans tanpri souple, baby. Pou mwen ka esplike w kijan ke mwen renmen w, kijan ke m adore w. Ban m yon ti chans tanpri souple, baby. Pou mwen ka esplike w kijan ke mwen renmen w, kijan ke m adore w. Ban m yon ti chans tanpri souple. Konbyen tan? Sa va? An? M bliye bagay sa yo mwen voye men an pa papa m la. Ou p ap gen jwe pyano, nou pral nan lopital la? Chak jounen ki pase, avè w m ape panse. Mwen santi m toumante, tèlman mwen domine. Mwen santi m toumante, tèlman mwen domine. La nou vini an. Konnen m pa konn mache, pa m pa vle kite m mache bagay sa yo. Mwen de sa m tèlman anvi wè Matia la, epi m pa konn sa pou m fè. E m pa ka sòti. Ou pa rele l vin la. Ki vwa? Li pa tèlman renmen mache tou non. Ooh! Poukisa? M pa konnen, li di l pa renmen mache bagay sa. Gen lòt fanm li a tou, pa vre? M pa rete kwè sa non paske l renmen m anpil tou. Pa kwè nan gason tande. Pa nan blòf tande. Chak jounen ki pase, avè w m ape panse. Mwen santi m toumante, tèlman mwen domine. Mwen santi m toumante, tèlman mwen domine. Tèlman m renmen w bebe. Se vre m konnen m s on pòv, men mwen renmen w. Wi mwen renmen w. E. Ay! Bonsoir. Bonsoir. Kòman w ye? Anfòm. Fè bèl moun. Dat sa kote w te ye ou menm? Wè deyò la m te. M ap gade w konn ba yo bèl. Ay, m sezi wi. Wè nou pa prale anvan m pa pale? M ap vini m pral nan bay nou pran. Arete sèlman. Non, m p ap rete non. Gade wè m telefòn ou. Avèk manman. Pa tèlman rete non. Non. Wè se sa k ap fè twò fò. Ala. Ap fè bèl moun. Kenbe. Manman bon, bon. E wè depi lè m te wè lakay la, lè sa li tout sèl la. E m pa konn rete la nan isit non. Padon. Padon, m fè plizyè tan m pa dòmi, m ap panse avè w paske tout tan m fè m ap ret nan laptop la. Se kòmsi m pa ta fè yon serye, m ap panse avè w. Yon sèl jou wè m non? Ah cheri, m cheri, ou enteresan anpil. Se premye fwa m di yon bagay konsa nan vi m. Premye fwa m wè yon moun ki enterese nan tout sans la. Dakò. Bon cheri, ou pa ta di sa pou m di w. Men se mwen ki di m, on oblije se sa m di nan ke nou soti, e pa jis m annik gade w m di waww. Kòm gason sa yo konn yon bon bès deyò a, depi yo wè w fanm yon sèl jou yo gentan damou. Men cheri, ou pa gen kesyon si se mwen ki m t ap fè m pa t ap janm fè konsa si w pa t di nan fason sa m di an la. Gason deyò gon sèl mès. Yo pa bezwen yon sèl, yo pa bezwen plizyè fwa pou yo renmen w, o bout de 3 jou boo. Men cheri, fè m konfyans. Yon sèl jou a? M pa di yon sèl jou, men m panse w ka eseye ban m chans mwen. E mennaj ou? Padon? E mennaj ou? M pa tande sa w di a non. E mennaj ou? Bon, m panse si m t ap gen mennaj se ou l t ap ye. Dakò. Ou kwè? M panse yo t ap ba w anpil sèryez la, w ap di yon vèb ki pa nan santiman menm. Sa m vle di nan vèb ki mete nan lespri kòmsi w te manke. E m pa konn la ka fin mache nan pòsyon, m manje, m pa manje sou zòy. E m mete nan toutouni, nan de fwa l pa pi, nan fè m ap pantalon. E mwen te nan tout. Bon. Madanm Azou, kòman Anaïka nou toujou pale, madanm Azou? Monchè, ban m di w, pa gentan di nou sa bagay li ye, pafwa. Pa bliye ke m pa responsab lakay la dirèkteman, dèfwa m al travay, e mwen fè 2 mwa deyò m pa vini, tou sa. E m ta swete si gen yon vrè desizyon, jodi a m ta sipoze. Men Naïka gen telefòn, ou pa gen telefòn? Bon, wi, m gen yon telefòn paske lè m al travay, e kote m ap travay la pa ban m chans pou m itilize telefòn. E tou senpleman, telefòn nan la, aprè lè m fin travay, jis m pran telefòn nan. Dèfwa m pa menm gen tan pou m benyen, pou m fè seri de bagay. E si se yon lè konsa, m ap nan telefòn. Lè manman m rele m souvan, lè konsa. Men m ap ba w repons talè. Si m ap paske talè m ap ba w repons. Ban m yon ti chans tanpri souple, baby. Shit! M ta fè yon ti rantre sou plas la la wi, m al pran yon ti brek la. E m byen si Naïka ka la. Kòm m gon randevou avè l, ban m fè yon ti rantre. Ban m yon ti chans tanpri souple, baby. Pou mwen ka esplike w kijan ke mwen renmen w, kijan ke m adore w. Chak jounen ki pase, avè w m ape panse, avè w m ape panse. Kòman jounen w te ye lòt semèn nan, kòman sa te pase? M la. Ou kontinye ap fè bèl moun? Ki bò sa? M pa ba w manti, m kontinye ap panse avè w. M panse jodi a e dènye jou a. Men verite a nan men m. M pa gad an tou. Men, si m ap pran nou, m pa renmen gason ki gen anpil fi non mwen. Bon, cheri, se sèl grenn fi. Si m pa gen avè l kote l fi nan tout tan. Bon, gason blofè, alò, lè m te nan. Pa gen menm. Ah, ou konnen. Ah, ou konnen. Nou la. Ou se yon granmoun, m konnen lontan ou pa janm travay, menm pou w pa travay sou wòch ou pa. Konbyen pitit ou gen menm, Pè Pyè? Mwen m gen yon pil pitit. Mwen m poko janm wè yon pitit ou non, mwen m gen pitit mwen k vwayaje, k ap etidye lòt peyi. Mwen jan w wè m di w la, e bon bagay serye. Wi, men pwoblèm ka rive, m konn wè ou gen pitit vrèman k ap nan savann nan ap pale. Ou pa wè, jodi a la, ou pa wè la gen anpil bèl moun la, m pase la nan. La kote tout jenn jenn yo ap pran plezi yo ap wè sa k gen la. Wi paske ou gen jenn ladann tou. Depi oh m pa janm konnen non. M gen Naïka. Ah ou gen Naïka. M gen John k ap mache pran plezi nan tout katye a. Ah wi men se konsa tou ou pa konn ak kiyès nèg yo peze la tou. Ou pa konnen. Non m pa gen timoun ki pou levansyon k ap pran jenn gason nan lari papa. Di w ap di sa monchè. Di w ap di sa monchè. Ou konn kèk timoun. Mwen wi bebe. Oh oh ou pa konn kèk timoun monchè. Poupou danje wi. Ou pa konn kèk timoun. Ou pa konn poupou danje. Ou pa konn kèk timoun. Ou pa konn kèk timoun. Ou konn ki plezi w ap jwenn nan savann nan. Mwen poupou danje wi. Oh oh de m di w yon bagay. De m wi mon pè Pyè pou sa. Ba la nou ye. Bon. Waw cheri. Kòman w ye? M anfòm wi. Men poukisa pou m wè la nan gade m wè se ou menm k ap vin la? M tèlman ou konnen m pa ka sòti. Bon mwen menm tou konsa tou m pa t pase deyò a la bon. M di banm fon ti rantre la paske m konn m sonje mwen avè w nou te gon randevou vrèman. M tèlman kontan. Banm fon rantre la bon lè m gade. E ou konn ki abiman m ta fè? Oh oh. E mwen nan fon ti mache, m anfòm wi. Kòman w ye menm? Ou anfòm? M trè byen. M wè sa. Aprè, se mwen ki pi mal? Non. N'est-ce pas? Nan ou travay gen anpil fi, anpil fi nou bò isit la, nou te fouti mesye deyò konsa. Men cheri, eseye fè m konfyans. Eseye kwè nan mwen. Antouka, kòman? M renmen w. Wi, mwen osi m renmen sa. Ah, se klè? Se klè. Men pi gwo anpil. Mwen jis se sèl sa m ap di. M pwomèt ou. Non, se la. Antouka, cheri, m pa gen tout jounen an mwen non, m gen m ale, m al kot manman m nan, apre sa m al pran m al travay. Antouka, nou prale? Nou ale lopital. Antouka, mèsi. Ban m yon ti chans tanpri souple, baby. Pou mwen ka esplike w. Kijan ke mwen renmen w, kijan ke m adore w. Chak jounen ki pase, avè w m ape panse. Anpil, m soufri anpil pou ou, wi. E mwen pa fè m se. Ou konn, ou wè avrèdi ou te di m konsa ke fò m ay lakay ou. Men m ap reflechi, si m pa ret lakay ou, kouman papa w pral resevwa m? Bon, m ap jere sa, m ap jere sa. Epi frè m nan di m ap mete frè m nan alèz konsa. M ap jere bagay la. Se vre? Ebyen, ann fè ti chita non chou. Ay! Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Bon, m poko wè ki jou l ap posib pou mwen la, pou m ta rive lakay ou la. Bon, men m ap reflechi. Mwen m pa gen pitit ki pou nan bagay fi konsa ak jenn gason nan rache. Mwen non. Konsa w di l, konsa w konprann li. Wi. Alò, ey! Sa bon, ey, sa pa yon pitit ou sa? Kiyès ye la? Sa pa yon pitit ou? Hein. Ou pa sonje yon fwa m te jwenn yon pitit ou ap plede yon jèn tèt chake l, e pa li menm sa? E pa li menm sa kanpe la nan rache a la? E pa li menm sa? Mesye, mesye! Ah, bon. Wi, men papa m, wi. Oh, wi, m te pale w, men papa m, papa m. Ban m yon ti chans tanpri souple, baby. Pou mwen ka esplike w kijan ke mwen renmen w, kijan ke m adore w. Chak jounen ki pase, avè w m ape panse.